bonjou pou nou tout. E bon retou. Nou pati pou senkyèm videyo nou la. Jodi a la, m vin pou moun ki renmen fè videyo, moun ki renmen filme yo. So, m pote pou nou yon aplikasyon k ap pèmèt nou filme yon moun oubyen yon evènman san ke moun pa gen kontwòl nou. An kachèt. Kamera sa l envizib, so menm si w t ap filme moun nan, li p ap menm ka wè sa nan ekran telefòn nan. An pasan, m ap tou mande nou fè sa, si n poko abòne avèk chanèl lan, kouri fè sa tanpri. Se yon fason pou ankouraje nou and then pou rete konekte ansanm avèk nou. Ebyen, nou pa pèdi tan non la. Premye sa n ap fè, nou pral nan Play Store. Nou pral nan Play Store, nan bar de recherche. N ap tcheke Kick Video. Non, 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 non. Ok, nou tou pral monte Kick Video. So, sa w ap fè ou menm, ou gen, w ap download li, epi lè li fin enstale, w ap antre, w ap fè open, w ap antre anndan aplikasyon an pou ba l aksè avèk telefòn nan. So, lè w fin ba l tout aksè, epi l ap ba w posiblite pou w jwenn entèfas li, pou w ka kòmanse sèvi avè l. Moun ki renmen filme yo, m di nou sa. Sa a, li envizib. Ou gen dwa ap filme la, w al nan telefòn ou. W al nan WhatsApp, Facebook, fè apèl. Videyo a still ap mache. Moun p ap menm wè sa nan ekran telefòn ou paske li envizib. Sa se kontè a, se la a pou wè a konbyen minit ou ye. Epi pou start li, w al nan ti bouton wouj sa a. Imedyatman l start, l ap ba yon ti vibrasyon. Dezyèm opsyon m wè ki vrèman enteresan nan aplikasyon sa a, se ke ba w posiblite alam. Posiblite pou mete l otomatik, sa vle di ou pwograme l, ou di demen tèl lè, tèl dat pou start ban mwen. Yo ba w posiblite tou, yo di w èske se kamera dèyè a oubyen kamera devan an, w ap chwazi sa w vle a. So, lè w start li, l ap mache, l ap sèlman parèt nan bar de notifikasyon an. E l ap tou di w klike sou li pou stop. Sa vle di depi w klike sou li, l stop. Imedyatman l stop, l ap tou kreye yon folder pèsonalize nan galeri telefòn ou an, kote ke w ap jwenn videyo sa a. Demonstrasyon an, nou p ap ka pran l paske n gentan ap fè videyo sou telefòn nan. M ap kite screenshot yo pou nou, fason pou nou ka wè.